kominote a, nou konnen nou pa ka pa fè yon ti pase tou piti sou li. Kòman ou wè, paske mwen menm m ap konstate, sitou nan peryòd eleksyon sa la, m wè kominote a dechire, divize, li fè de bout. E gen de vòys ke m ap resevwa k ap vin jwenn mwen la, moun k ap voye toya sou lòt, bagay sa yo. Se pa premye fwa. Alòske nan HAU n ap pwone linite. E pa ka gen linite pandan m ap voye toya sou ou, w ap voye toya sou mwen, p ap gen inite. Gen de bagay moun yo di ki blesan, men ou menm kòm yon veteran nan kominote a, ki viv nan kominote a, ki konn sa divizyon ka fè nan yon kominote, ki mesaj w ap voye pou tip de moun sa yo ki ap chire do youn lòt? Se di ke nou pran menm bagay k ap fèt an Ayiti yo depi dèzane, dèzane, epi n ap kontinye, nou vin avè yo bò isi, epi n ap kontinye avè yo. Se pa premyè fwa, se pa pou eleksyon sa sèlman gen pwoblèm sa yo. Sa rive deja nan plizyè eleksyon ki fèt avan, depi gen chwa. Mwen m panse ke yon moun fò aksepte li, chak moun gen dwa fè chwa yo. Se dwa pa moun nan. E se menm bagay sa nou gen an Ayiti. Nou pa janm, lè m t ap leve se epòk Fiyole, Duvalier, Déjoie, Jumelle, moun sa yo. M te nan ri Sen-Maten, yon moun ki pou Duvalier, li ka pa fouti mete pye l pase lan zòn ri Sen-Maten, vwa pou moun Déjoie. Lè moun Déjoie te eseye fè yon pase, se lè yo te di Daniel Fiyole te fè yon antant avèk Déjoie, depi Déjoie li vini, li vin fè yon pase sou Bèlè, li vin pase lan ri Sen-Maten. Men sa pa t fouti fèt avan sa. Men poukisa? Chak moun gen dwa fè chwa pa ou, menm jan ke m kapab di w, moun nan gen, se dwa li. Se dwa l. Ou fèt, ya, ou fèt pou aksepte l, epi apre eleksyon, ou defann moun pa w la, si se kòb w ap ranmase, ou ranmase pou li, ou konprann? Ou fè l mache nan radyo, ou fè tout sa w fè pou moun pa w la. Men, ou pa kab gen pwoblèm si lòt moun nan ap fè menm jan an. Men se konsa bagay la fèt. Se demokrasi. E sitou n ap viv Ozetazini Damerik, nou wè ki jan bagay yo fèt. Byen ke bagay yo ap chanje kounye a. Byen ke bagay yo ap chanje, wi. Men, nou ta kab pran lè nou fèk vini, ki jan bagay yo te ye. Donk, sa m ta swete, m ta swete ke nou chèche e korije sa, nou respekte, men mo a, nou respekte lòt moun nan. Se menm jan pou relijyon tou. Gen moun, di fèt moun sa se nan tèl relijyon, li pa pale avè l. Li pa pran pa nan yon seri de bagay li. Moun nan se dwa li. Ou fèt pou respekte dwa moun nan. Moun nan ap respekte dwa pa w, ou menm ou fèt pou respekte dwa pa l tou. Ou gen dwa pou fè chwa pa w, li menm li gen dwa pou fè chwa pa l. E se youn nan bagay nou konnen ki divize nou anpil, se sa k fè nou divize sou anpil, anpil bagay. Paske nou pa vle respekte dwa lòt moun nan, ke moun nan gen dwa gen sa, li gen dwa pou fè sa, e ke ou menm se just respekte l, fè pa w.